Kiyès nèg ki di w konsa menn mwen nan masisi a menn? Ah monchè, bon, si yo di w moun nan manje fèy menn, m kwè ke, bon, ou ka konprann. M pa ka konprann, m ta renmen konn esplikasyon. Ban m esplikasyon li, di m kiyès moun ki di sa. Ou ka konprann monchè, ou ka konprann. Hein? Sa w di ti bab? Eh, mantò, ou pa t nan, ou pa t nan. Mesye, lage nèg la wout, monchè, lage, lage nèg la wout, mesye, mesye. Kisa w t ap fè? Kisa w t ap fè? Kisa w t ap fè? Yo te touye m kite. Bon ti bab, ou pa gen gwo nèg konsa w ye rantre anba nèg la pou wè goumen avè l. Ki bò Jodani sot la menm? M pa konn kote Jodani sot la menm. Bon, misye di m. Ou kalite nèg. Misye di m. Se pou jan nou te byen kounye a nou vin goumen. Ban m di w bagay, mesye. Ah monchè, yo, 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 ale wout, wout, wout. Mesye! Non, non. Se Bondye pou m ta mande pou l aprann nou padone. Se Bondye pou m ta mande. Gaz sa sòti pou l touye m. Wi, gaz sa sòti pou l touye m. E manje m poko manje a, wi. M prale m al manje. M prale. Bon, m fèk sot tande mennaj mwen an la, kè m kontan. M pral fè yon ti mizik pou m ka resevwa l pandan l ap vini an. Pandan sa tou, ban m ranje m. Lè l ap vini pou l ka jwenn mwen, ban m gad nan miwa a pou m wè si m fre. Kouzin piti, fredi sa fò chache ti grenn ou pa ka ret pou kò. Bonswa medam. Nenpòt nèg. Salut. Kòman nou ye? Nou byen, ou menm? Si sa pa deranje, èske m te ka fè kèlke minit ap pale avèk nou? Plima, ou te tou bezwen ti grenn, ou mèt pran chans ou. Ey, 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 poze w plat menm, poze w. Pran chans ou. Kòman, poukisa? Sa menm medam? Petèt paske mwen apiye, petèt. Talè, ou tande nou youn la repete bagay apiye? Dizon ke se yon objektif petèt pou anpil medam wè kòmsi la bò kote yon bo gason sou yon bèl vwati tou sa. Non sèlman ou pa bo gason, e ou pa nan stil mwen tou, epi m pa renmen w. M tou di w sa. Epi tou. Bon, m panse ke se pa ti. M pa vle. Nou prale tou, nou te gen twòp tan chita la, epi lè a rive pou nou ale, nou oblije ale, ou konprann? Wè, dakò. Ok, byento. Mèsi medam. Kèt mesye. Dèmen vin blaze m konsa la mesye. Pa gen pwoblèm. Dakò. Konsa lavi cheri. Pase yon ti mizik lè l vini pou n ka danse. Kèt mesye, kote m pa jwenn yon kay isi a la pou m anfèmen la? Dat m ap mache la men. Kèt, yon ayisyen la men, nan gen la baz pa. Ye frè, sa k ap di? Ya men, yon enfòmasyon m ap mande w men, m wè ayisyen w ye ayisyen m ye men, m pa konn si sa ap deranje w men. Non, pa gen anyen k ap deranje m, pale frè. Jodi a 18 me l ye frè, ou bliye? Ah, ok, m konprann sa w vle di a wi men. Monchè, se yon kay mwen bezwen pou m anfèmen la men, m pa konnen kòm se nan zòn nan mwen ap ye la, zòn sa e nan zòn nan w rete men, m pa konn si w ka fè m jwenn kay la. Yeah frè, jodi an men, ou di w bezwen yon kay men, ou konnen nan e lari an m fè baz. Ou konprann sa m di w la, vle di w ap jere m, m ap moutre w kay men. Ou konprann, w chaje kay nan blòk lan nan frè, ou konn ba yo zanmi, met nan men m epi m ap moutre w kòman pou jwenn kay la frè. Bon, ben sa w di a e vrèman verite men m te ka jere w vre men, men ou konn bagay la kòman l ye m pa t mache ak kòb men. Ah, ou pa ladann zanmi, ou pa ladann, depi ou pa t mache ak kòb, Bade frè, bade. Men, men m konprann men sa pa. Oh! Shit mesye, gade de bèl medam k ap vini la. Gade mesye, kòman m pral fè m pran de medam sa yo la? Shit! Ah ok, m gon plan. Ou konnen sa m pral fè? M pral kanpe devan machin sa la, m pral di yo machin sa pou mwen li ye la. Ou konnen, m kwè kantmenm, paske medam yo twò kwè nan bèl ti gason ak moun ki gen machin. M santi pye m ta fè m mal, m pa ka mache ankò pitit. Medam, e medam, mwen pral depoze nou. Wi medam, mwen pral depoze nou. Depoze yo kouzen. Jan pye nou t ap fè nou mal la. Pral lwen la. N ap fè yon ti vire pou nou balanse pou nou. Ann ale madanm. Salut. Salut. Jordany. Naila. Kala. Ok. E sa p ap deranje nou si m al depoze nou? Paske machin sa se pou mwen li ye. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Okenn pwoblèm. Ebyen ok. Dakò. Ou mèt pase. M ale. Ah! Eskize m medam. Tann mwen talè, talè, talè. Kèt! Mwen bliye kle machin mwen. E men m pa rete twò lwen la, mwen rete devan la. E nou ka tann mwen la, m pral chèche kle a epi m ap vin depoze. Pa gen pwoblèm. Ou te mèt al chèche l, m ap tann ou. Dakò? Dakò. Ebyen ok, m pa kwè sa ap deranje nou non? Non, sa p ap deranje nou. Fò w ta fè yon ti pi prese silvouplè. Ebyen ok, dakò. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Blima. Non, ou pa bezwen fè nou mizik la, ou pa bezwen. Sa Ti Mafi! Ti Mafi! Ki kalite mizik wap vin pase andan bout kay la? Bon, mizik levanjil mwen tap tande, ou pa E sa fè w rete w pa al legliz la, ou te konn afè w wap regle andidan kay la? Levanjil yo pa, yo tande tout mizik wi papa, yo gen mizik rabòday tou wi. Son mizik levanjil mwen tap tande a, e pa anyen ankò non papa. Yo gen mizik rabòday tou, ki kote w konn tande sa, ou pa rete, ou pa respekte la pawòl Bondye pitit. Bon papa mizik la tèlman mache nan son ou gentan ap danse ladann papa, wè mizik la. Ou te wè m tap danse la ti Mafi? Wi papa m wap Ti Mafi met ajenou. Mete w ajenou Ti Mafi. Ah, monchè, papa, m pa fè anyen ki mal la, papa. Mete w ajenou Ti Mafi, mete w ajenou. M pa fè anyen ki mal, papa. Mete w ajenou. Ah, depi maten m nan lari, kounye a w pa menm fè yon bagay kite pou mwen la. M fè manje kite pou ou deja, wi, papa. M fè manje kite pou ou. Ou fè manje kite pou mwen? Wi, papa, m fè manje kite pou ou, papa. Men pa si mizik se w ap tande. Papa, w ap manje, w ap bwè, apre sa pou w ka kouche w dòmi. Ou konnen w sot legliz ou fatige, papa. M ta frape baton nan tèt ou, wi. Ah, papa, pa fè sa, papa. M pral ba w manje pou w ka manje, apre sa pou w ka dòmi, papa. Ti Mafi w ap rete kè an mwen, wi. Kè w ap rete, papa. Bon, pito s on mizik ou t ap pase tanke s on moun ou te mennen lakay la. Paske w konnen mwen m pa nan jwèt. M konnen w jalou, papa. Menm ke m ta mennen yon moun, ou pa t ap dakò l. Ou jalou. Ti grenn sa, li pa pou ou non. Ti grenn sa pou mwen li ye cheri. Ou mèt pran l, ou mèt pran l, ou mèt pran l. Pou mwen li ye cheri. La m pral ba l jòf anndan la cheri. Ah mwen ou pit m pral fè la. W ap wè, l ap gentan pou mwen kanmenm cheri. Depi w wè m di w. Ebyen n ap wè sa. Menm wi. Ok. Non, ou pa konnen m cheri. Pou mwen ti grenn sa ye. Shit, gade yon. Bon la papa. Mesye, gade yon kalite medam. Medam yo kwè nan bèl ti gason nan machin, moun ak lajan nan men. Epi wi, bon dan make 105. Eh, ban mwen, eh, men la, m ap kite yo wè m la papa. M sere la. Tan yo pale la, m ap sere la. Ata yo ale. Ban mwen. A men yo wè m la. Poste m la, lè ma deplase la. Paske yo twò, yo kwè nan bo gason twòp avèk nèg ki gen machin. Bon dan make 105. La papa. M ap kite yo wè m la menm. Tan yo pale m pap deplase la kote m ye la. Tan yo pale, mwen la. Eh, mwen la toujou. Deja fin ta. Antoulèka kouzin, m pa panse se poto misye ta ba nou kanpe la non. Ah, pa e poto pyès sa menm. Gade m pral byen pase la cheri. Sa menm sa w fè la? Menm sa w ti fè m talè a la? Eskize m wi medam. Oh, ou menm ankò? Non, kòman sa? Bon machin nan m kanpe la. Machin sa e pou ou? Men yon machin ki sanble a pa w la, men m pa kwè e pa pa w la sa. Chèche yon lòt kote mesye, sa pa machin ou. Mwen kapab gen yon ti enpresyon pa fason ke mwen abiye. Mesye m di w sa pa machin ou, chèche machin ou an sa. Madam, silvouplè deplase nou. Ok? Mèsi. Nan kisa nou pran la pli m te di w mesye a ka yon poto l ba nou. Gad kòman l vin fè nou wont la devan ti nèg la. Oh! Nou te tou fè l wont devan sosyete a. Sa menm sa w panse ou te ye la? Anfèt, rete la, blaze moun nan lari an tou senpleman epi vin kanpe devan machin nan. Mèsi bokou medam. M te di w mesye a ka yon poto l ba nou. Kounye a fè n wè l kanpe devan machin nou nan. Men wi nou fè l wont sou plas la epoutan machin nan e pou li l te ye. M sezi pitit ann ale. Ann ale pitit ann ale. Bon baz, m pap ba w manti men, m te kwaze avèk yon patnè m gen isi a la men, m te chache kay ak misye men, m te vin twouve men se yon masisi m vin jwenn men, sa te vrèman. Yow frè, tot pale anpil baz. M pale avè w si w ka jere m pou m fè pwojè kay la pou w jere m baz. Bon, ok. Afè bay masisi w ap pale m nan la, ou mèt foure yon tou mete l menn. Paske yon orijinal tankou m, wè m ka nan masisi frè. Bon. Yow pale cho frè, pale cho ase pa m pa fè lari a baz. Men sa w ap fè pou mwen baz. W ap ban m nimewo telefòn ou epitou mwen menm ma kontakte w, ma kontakte w. E pa yon cho, kot telefòn ou? Ya men, mwen ban m nimewo a men. Yo ban mwen, i bon? Bon bagay monchè, m pa ka ap fè fake mwen, m pa fake. Li pa gen kòd sou li baz? Non monchè, ou ka. Non li pa gen kòd non. Ban m gade, mwen mèt ban m kenbe sa toujou frè. Kenbe, ban m kenbe sa men, m ap fè mouvman bras kay la pou ou men. M toujou nan kwen an la. Depi w mèt tcheke m la baz. E sèl vye telefòn nan m gen wi men, m pa ka ba w li. Yeah, yeah, yeah men, m ap tcheke l pou ou baz. Ou konprann? Yo min, li pran telefòn mwen ale men. Yo min! Ya min! Sa k ap di frè? Sa k gen? Yo min, konnen yon lòt bagay. Sa k pa ta di men. Ya men, poze w frè. Men, pa gen pwoblèm men. Ba w tou gen kòd sou li. Li pa gen kòd men, ou mèt rilaks ou baz, ou mèt rilaks ou men. M ap rele w baz. Kon telefòn nan pou mwen li m ap ba w bri. Ebyen ok. Chaje mesye. Bagay la vrèman dwòl mesye. Sèl ti telefòn nan m genyen men. Nèg la pran ti telefòn nan. Bon kòman m pral fè la mesye? Tèt chaje mesye. Sa di pa di non cheri. Wi ti Mafi, bon, sanble w te gentan fè pwòpte lakay la. M wè w kouvri chèz, ou gon mòd renmen sot deyò a ti Mafi, m pa nan jwèt non ti Mafi. M pa t soti deyò a non papa, sèlman m t ap fè aranjman, m konnen w pral vini fò m kite kay la pwòp pou ou. Papa m te fè yon ti manje kite pou ou, m pral pran manje m vini tou fatige depi maten m grangou wi. M pral pran, m fè yon bon ti manje a pwa kongo kite pou ou la papa. Wouyy ou pa janm pap fè pete santi sou moun alò a depi maten wap kraze moun legliz la avèk pete santi sa yo. Ou di Mafi ou pete lakay la. la, ti mafi? Ou menm wi papa, kot manman m ou pran bagay pete santi sa yo? Kot manman w ti mafi, bon tout lajou w ap pete sou mwen. Ay pran manje a pote ban mwen. Lè fini ankò pa ri pou pa fè vant an mwen fè m mal. Ou te dwe di m padon wi kounye a timoun a lòk kilè pa respekte granmoun ankò. Woo vye kò a pa bon. Bon si m te Ayiti m te vann gaz sa yo wi mwen Ayiti gen pwoblèm gaz. Oh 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 Vye kò a pa bon non. Ou wè li gentan fè pwòpte lakay la. Sa kap pase m nan chili konsa mesye oh kèt menn sa pi bèl la menn kay mwen yo pral mete m deyò nan kay la menn yon sèl ti telefòn nan m gen menn nèg la di lap ede m chache kay menn li pran ti telefòn nan epi sèl ti bagay la m gen nan menm nèg la ta kite m ti bagay la nan menm ta distrè m wi li pran telefòn nan epi tou menn m oblije menn m paka fè anyen menn bagay la e konsa l ye lavi pa dous nan chili menn. Bon ti gason banm nimewo kay li poko janm jwenn toujou. Piga m twonpe non, ou di piga l banm vye nimewo non. Sa l ye la? Oh ah! Tann dat m ap mache la. Bon m kontinye pou mwen. M pa mande, m pa ta mande dam sa. Jan m wè l la, m pa kwè. Kat! Pitit la sot ap danse la ti mizik la pa mal non! Men li di m se mizik loure ye, ou kwè se mizik loure ye vre? Ok, ou kwè se mizik loure ye vre ban mwen. Ti Mafi! Lè di l papa! Kote w la m te m gon monnen anba zorye a e pran bwa achte yon gode sik anba e pote ban mwen pou m fon ti do chit pou m bwè. M sot manje m santi rete sou kè an wen. Ok m ap vini. Ok fè vit m ap tann ou la wi. Apa poko soti toujou ti Mafi. Sa w di m achte a papa? On gode sik. On gode sik krèm. Anba nan mòn nan pou m al achte l? Wi anba anba nan boutik la. Byen ok. Byen pa kredi non fè vit. Ok papa. M ap tann ou kounye a. Wi, demen se mizik loure, m pral wè si se vre. Sa gen son mizik loure ye vre wi. Sa son mizik loure ye vre. Mezanmi! Kote pitit mwen wè jwenn mizik sa anmwey. Ah ah! Se pa ti gason sa m te rankontre sou pak avan yè a? Ah ah! Jezi! Li pa fè bab, li vin pli bèl. Ban m avanse pou m wè. Ban m gade si se li menm. Bonsoir. Oh. Ou menm ankò k tounen sou wout mwen ankò la? Ah bèl bebe, pa fè sa. Sa w gen la? Men kiyès ki bèl bebe w la? Ou ka fè m konprann kiyès ki bèl bebe w la? Kote w soti ou vin ou vin nan kò m la toujou la? Yo tou m tou gen pwoblèm mwen deja la. Yo pran telefòn mwen epi tou yo pral mete m deyò nan kay epi tou ou nan kò m toujou. Talè, talè, talè. Yo pran telefòn ou. Men pitit, m ap achte youn pou ou. M ap achte youn pou ou. Se ou menm k ap fè tout enteresan sa wi. An palan de sa, ou konnen m pa règ mwen. Se ou menm m ap chache depi maten pou m di sa pitit. M pa tande m pa tande koze w di a. Fè m tande koze w di a. M pa wè règ mwen. M gen kèlke jou la m tèlman pa santi m byen. M anvi gen noze, tèt fè mal, m pa ka dòmi, m pa ka manje nenpòt manje, m pa ka pran sant grès. pitit. An, se sa fè nèg yo ap pede fawouche m konsa, epi tou maten an, mwen jwenn avèk, kòman rele misye ankò? Ti Bab. M vin a Ti Bab menm goumen m goumen a Ti Bab. Kisa? Ou goumen pou mwen tou? Jezi, m te santi sa. M te santi sa wi. M wè w te renmen w t ap fè enteresant. Serye pitit? M ap chèche règ mwen m pa ka, m pa wè règ la. Sa w panse? Si w konn se manti, m ap pote tès la ba w, tès gwosès la ba w. L ban m 2 ba. 2 ba wi. 2 ba l ban mwen. Sa vle di m ansent. M ansent. M ansent! M pa konprann. Ou ansent, pou kiyès ou ansent la? Pou kiyès ou ansent la? Kòman pou kiyès m ansent lan? Ou vle di men pou mwen ou ansent? Men kiyès ki papa l? Kiyès ki papa l? Wi, kiyès ki papa l? M pa tande sa w di a. Kòm m tande w di m konsa, o wi ou pa règ ou, o wi ou pa fè tès gwosès pou vote pou mwen. Men, sèl sa m te ka di w, kòm ou di m ou pa règ ou, kòm mwen tout kote m pase ou nan mouda m, Kòm ou di m ou pa wè règ ou, men ou konn sa pou fè pou mwen sèlman? Silvouplè, al kote w te lekòl al gade anba ban si w pa wè. Wont! Wont!